Bonjou tout moun. Bonjou tout moun k ap gade nou. Nou retounen ankò pou n fè yon ti chita pale, yon ti koze antre Ayisyen avèk Ayisyen. Mwen kwè ou menm k ap viv lakay, ou se yon Ayisyen jis nan zo, menm si nou menm nou rankontre nou nan yon lòt kwen nan tè a, nou se Ayisyen jis nan zo. Ni sa k ap pase mizè an Repiblik, mwen kwè yo se Ayisyen jis nan zo. Tou senpleman gen yon diferans e ke gen moun ki pa ka retounen lakay, ki pa vle retounen lakay, paske moun k ap dirije peyi nou yo pa fè plan pou yo ba nou anvi, yo fè nou rayi peyi nou. Nou menm k ap pale a, nou pa rayi peyi nou, men nou konnen gen moun ki pa anvi retounen lakay, paske jan bagay yo ap dewoule, nèg yo fè yon jan pou yo eskli nou nan sistèm ayisyen an, pou yo fè nou pa gen anvi retounen lakay. Yes, yo eskli nou nan peyi a pou nou pa ka rantre lakay. Kiyès ki ta renmen gen 60 an, 70 an, pou ap viv nan yon peyi fredi, pou ap pele nèj, pou w leve maten bonè, pou w bezwen sòti, fòk ou netwaye machin ou pou retire yon pil nèj sou li? Nou tout ta renmen retounen lakay. Men, gen yon bagay pou nou fè, nou menm ki pa bò isi, pou nou fè plan pou nou retounen lakay. Fòk nou met tèt nou ansanm, fòk nou itilize mo inyon fè lafòs la a tout kè nou, nan tout nanm nou, pou youn sispann trayi lòt, pou lè nou bezwen retounen lakay, pou nou fè yon fòs de solidarite antre nou, pou nou fè plan, nou etabli yon sistèm pou moun ka retounen lakay. Paske si nou rete tann, li ka gentan two ta. Menm si nou pa soufri, pitit nou yo gen pou yo soufri, pitit pitit nou yo soufri. Paske menm nan Labib yo di gen bagay ou fè, ou gen dwa pa gen tan sibi konsekans lan, men li ap pase jiska katriyèm jenerasyon. Li sa nan sistèm peyi tou. Bib pale, gen moun ki panse Bib la baze tou senpleman pou moun ki tande ki kretyen. Si w konn li Bib, ou gen dwa fè kèk analiz lojik, ou wè kèk bagay yo di. Tankou ou fè yon bagay, li rete pou tout, sou jiska katriyèm jenerasyon, ann di yon moun ki vòlè. Depi yo wè pitit ou, yo di pitit vòlè. Epi, lè pitit sa fè yon pitit, y ap di a, granpapa l se te vòlè. Epi sou katriyèm jenerasyon, yo ka di, o, gran granpapa l se te vòlè. Se di, nan tout bagay, bagay yo atache. Se pa lè w al legliz sèlman ou ka li Bib, ou ka li Bib la pou fè kèk analiz lojik an politik, nan lavi kourant, ou ka li Bib pou sa antre nan kèk lojik. Tankou sa k ap pase ann Ayiti a, gen plizyè jenerasyon ki gentan soufri l. Rejim divalyeris la, nou menm ki pa t gentan fèt lè Divalye te fèt, te nan pouvwa a, nou soufri sa. Paske l pa t etabli yon sistèm politik, li pa t envesti nan edikasyon pèp ayisyen an, li pa t etabli yon sistèm ki te dyanm pou sa k ap vini yo kab pwofite, jwi de sistèm nan. Se sa k fè nou gen yon pil Ayisyen ki travèse lòt bò fwontyè, y al koupe kann, epi yo pa anvi retounen lakay. Kounye a la, Dominiken ap maltrete yo, yo pann yo, yo bat yo, yo maltrete yo. A tout sa, yo pito ret mouri an Repiblik Dominikèn, yo pa anvi travèse lakay. Gen menm ladan yo ki fè pitit, pitit yo pa konn Ayiti, paske yo pa anvi montre pitit yo kisa ki Ayiti a, paske sistèm yo etabli pou nou an, li pa bon. Nou pa t edike. Nou gen yon sistèm, yon popilasyon ki ka gen yon 20 pousan oubyen yon 10 pousan de moun ki ka defann tèt yo, ki ka li, ki ka ekri, men ki pa apwofondize nan edikasyon yo pou yo konprann ce que c'est la politique. Politik la se yon sistèm ki etabli, ou gen yon gwoup moun, toujou ap gen yon minorite ki gen kòb. Yon minorite ki gen pouvwa nan men ni pou l fè yon peyi mache. Yon peyi k mache. Sa ki pi rèd la, nou gen anpil moun ki di yo se politisyen e yo t ap viv Ozetazini, yo t ap viv lòt kote, yo wè kijan peyi devlope, yo wè bèl bagay, men atout yo pran pouvwa, yo pwomèt, yo pa bay. Yo pa menm fè plan pou yo retire fatra nan peyi a, pou fè peyi a bèl. E pandansetan, yo te fè 10 an Ozetazini, yo t ap mache, yo wè fatra, machin fatra pase nan chak ri, chak 2 fwa pa semèn. Pou fè yon pouvwa pou yon peyi deplase, ou pa bezwen fè. pil, pil, pil bagay, ou antame yon pil bagay alafwa epi ou pa ka reyisi youn, ou pa oblije pwomèt anpil bagay. Pèp la tou li menm, ki pa edike, nenpòt slogan li vote pou nenpòt moun ki ba l yon slogan. Ou gen dwa vote pou yon moun ki fè l kado 1000 goud pou l vote pou li. Men ou vann peyi a pou 1000 goud. Fòk ou konn sa. Ou vann avni pitit ou pou 1000 goud lè w pran yon 1000 goud nan men yon moun pou w al vote l. San w pa konnen kisa l pral ofri w. Paske imajine w si m bay 1000 goud chak moun, si m bay 100 moun 1000 goud, sa fè m 100 000 goud, men fòk m al travay nan pouvwa a, kounye a pou m repran 100 000 goud mwen an bak. Sètadi, ou pa ta dwe pran kòb pou vote pou yon moun, paske vote se dwa w. Se devwa w pou vote pou fè yon peyi mache. Lè w lage peyi a nan men yon gwoup moun, san w pa konn kiyès li ye, pitit ou pral soufri. Si w gentan gen 50 an deja, w ap soufri l yon ti kras, men w p ap fè anpil tan nan sistèm nan, ou pa lwen pou mouri, men pitit ou ap soufri l, pitit pitit ou ap soufri l, pitit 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 ou ap soufri l. Ann met tèt nou ansanm pou nou refòme yon lòt Ayiti, yon lòt peyi, lè n ap vote fòk nou panse kiyès moun. Paske se pèp la ki fòs pouvwa. Si pèp la pa vote, p ap gen pouvwa. Si pèp la pa deside vote yon moun, moun nan pa ka nan pouvwa. So, lè w ap vote, ou pa oblije vann vòt ou. Nou met tèt nou ansanm, nou fè kominote katye, nou met tèt nou ansanm pou nou devlope zòn nou. Lè yon moun vini, nou mande l sa l ap ofri. Sa l te fè deja. Ki plan l? Si l pa ba w yon plan, ou pa vote pou li. Si moun nan pral vote, li pa menm konn sa l pral fè, sa vle di li gentan konn sa l pral fè. Li pral plen pòch li. So, si w pran kòb nan men l tou, lè w bezwen l li pa vle fè randevou avè w, li gen dwa. Paske se achte l te achte vòt la nan men w. Men, si nou pa pran kòb, nou vote avèk konsyans nou, nou mete yon moun sou pouvwa, n ap gen plis fòs pou nou mete l atè sou pouvwa a, pou nou pa vote l ankò, pou l pa retounen pran pouvwa ankò paske moun nan pa diy de konfyans pou nou fè l dirije yon peyi, yon depatman. Frè m avèk sè m yo, Ayisyen jis nan zo, sa se te yon ti chita pale, n ap retounen ankò pou n kontinye. Men pa bliye, ou se Ayisyen, avni peyi a sou kont ou, si w bezwen yon lòt Ayiti, ou dwe aprann panse pou kiyès w ap vote avan w vote pou Ayiti sa gen yon lòt figi pou moun deyò ka anvi antre vin envesti nan peyi w pou pitit ou ka jwenn travay pou l travay pou pitit pitit ou jwenn kote pou l travay. N ap fè yon ti pale ankò, sa te se te yon ti chita pale, n ap retounen ankò. Pa bliye swiv nou sou Facebook e swiv nou sou YouTube. N ap fè yon ti pale.